Jan mwen te anonse l nan biyografi Fantom nan, mwen te fè konnen mwen ap vini avèk biyografi Blondedy Ferdinand pou nou, tout sa nou pa konn de Blondedy, ki tip de fim li jwe, èske l marye, èske l gen pitit. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan mwen anonse l nan kòmansman videyo a, se biyografi Blondedy Ferdinand. Mwen pral pale nou de tout sa nou pa konnen de Blondedy Ferdinand. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne a chanèl la, ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann, ou menm tou ki toujou like videyo m yo, ou menm ki toujou kite ti kòmantè. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou pataje videyo, sa vrèman fè m plezi. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou follow mwen sou Instagram, ki toujou ap ban m kèk ide, men kisa pou m fè, men kisa pou m pa fè. Mwen vle di nou yon gran mèsi. E mwen vle fè konnen tou moun ki pa janm gade videyo m yo nan fen, ki toujou ap di m de choz ki pa fè m byen. Erezman pou nou, mwen p ap reponn nou. Mwen p ap reponn nou vrèman paske mwen pa yon moun ki mal edike. Mwen toujou prete atansyon ak tout sa moun ap di avan m ba l yon repons. Nan, mwen deside pote pou nou chak jou yon videyo paske gen anpil moun ki ap di m poukisa mwen pa lage videyo chak jou pito ke m ap pran yon jou, de jou pou m lage yon videyo. Pero m deside lage yon videyo chak jou. Si yon jou m ta gen yon enkonvenyan, mwen pa ta lage, m ap fè nou konnen sa, ke mwen p ap poste. Demen si Dye ve, mwen vle pote pou nou yon aktè ke nou renmen anpil, yon granmoun ke nou renmen anpil. Vi komedyen l avèk vi pèsonèl li, se yon bagay ki nètman diferan. Demen si Dye ve, mwen vle pale nou de Bicha, Bicha ke mwen vle pale. M vrèman kontan e mwen vrèman sou tansyon pou m pale nou de Bicha. Biyografi Blondedy a, se pa yon biyografi ki long, men se yon biyografi tou ki gen anpil pawòl pale ladan l, anpil bagay ke nou pa t konnen de Blondedy, gen anpil fim tou li jwe ke nou pa t konnen. Jodi a, mwen pral ba nou enpe ladan yo ki pi koni. Blondedy fèt le 4 out 1984 nan lopital Chansrèl anndan Site Solèy, sou yon zòn ke yo rele Waf. Li grandi nan yon katye anndan Kafou Fèy. Blondedy rekonèt an 2003 pou yon wòl enpòtan ki se premye wòl li ke li te jwe nan fim sa ke yo rele I Love You Anne, yon fim ki te pwodui pa Richard Sénécal sou non Linda. Lè sa li te gen sèlman 16 an. Nan lane 2005, li te jwe yon fim tou ki te vrèman gen anpil siksè ki se Chwa Final. Li te rele Joanne nan fim sa. Nan menm ane sa, li jwe yon fim ki se La Victime an 2006. Li te fè twa aktè fim sa ki rele Les Couleurs de la Dignité. San nou pa bliye, an 2007, li te jwe yon fim ke yo rele La Famille de Chaby, ke li te fè pati aktè prensipal fim sa tou. Nan menm ane sa, li jwe wòl Isabelle nan yon fim ke yo rele Inédi. Nan lane 2011, li te aktè prensipal fim sa ke yo rele Sarah. An 2015, li patisipe nan tounaj Sarah nimewo 2 a. Nan lane 2014, li jwe nan Dancing in the Shadow of Love. An 2018, li jwe wòl Esther nan fim God's Will. Nan menm ane sa, li te vedèt nan The Real Life of Blondedy Ferdinand. Depi lè l te jèn, li te reve pou l yon chantez, men manman l pa t vle, li te toujou ap kouri dèyè l ke entegre l nan mizik se pa yon bagay ki ap twò fasil pou li. Li te pran yon bon bout tan, li te kanpe l sou sinema. Men apre kèlke ane, malgre manman l pa t janm dakò li antre nan mizik, li ensiste jis li arive lanse karyè mizikal li avèk yon atis ke yo rele J-Beat. Yo te fè yon bèl mizik ansanm ki te rele Renmen m renmen w. Mizik sa te gen yon bèl siksè, anpil moun te konn pran plezi nan tande mizik sa. Answit, pou l te revandike dwa fanm yo. Li te soti yon bèl grenn mizik avèk Marshall, ki se yon mizik ki te rele Fanm de pye pantalon. Aprè kèlke mwa mizik sa fin soti, li te patisipe avèk Fantom sou yon bèl grenn mizik ki rele Palmarès ou. Aprè kèk tan ankò, toujou an 2020, li soti yon bèl mizik ki gen anpil siksè, ki rive sou anpil moun. Mizik sa te rele Ou sou may. Sa vle di Blondedy fè anpil, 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 anpil pwogrè nan zafè mizik. Blondedy se yon biznismen, li gen pwòp antrepriz li nan peyi kote li ap viv ki vann pwodui kosmetik. Antrepriz sa se yon gwo antrepriz ki fè anpil anpil pwogrè. Pa mwa, li konn antre 3000 a 4000 dola US. Avan l te gen pwòp biznis li, li te asosye l avèk Florence Duré nan yon antrepriz ke yo rele Sirèt Kosmetik. Apre yon ti bouch long ke yo te genyen antre yo, amitye a te kraze epi Blondedy te mache pòslin. Nou ka konprann ke Blondedy se yon fanm ki gen anpil anpil kouraj, li gen anpil odas nan tout sa l ap fè, li toujou kòmsi mete fanm nan fanm ni pou li rive sou tout moun nan tout sa ke li mete men ladan l. Aprè tout fim sa yo ke mwen te di nou ke Blondedy Ferdinand jwe wòl prensipal ladan yo, gen anpil lòt fim tou ke Blondedy patisipe ladan yo. Tankou fim sa ki rele Le Kidnappé, Le Kidnappé ki se yon bèl fim, genyen Destin Tragique, aprè Destin Tragique gen Fabiola. Anpil, anpil, anpil lòt bèl fim ke li jwe ladan yo. Pou vi santimantal Blondedy, Blondedy se yon jèn marye, li marye depi lontan, ke mwen pa raple m, Blondedy gen 2 pitit ki se Veronica avèk Veron. Blondedy ki fè yon gran, yon gran, yon gran pwogrè nan karyè li aprè kèk ane nan silans li. Se la mwen mete fen nan videyo sa jodi a. Mèsi avèk ou menm ki pral prete m sa k pi chè nan ou an ki se tan w. Mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine!